Chofè a kanpe bon vye raje. Ann se vre ba. Wouy! Gad yon istwa. Kòm se rèv, m pa konn. Men m pa gon pwoblèm a Leila. Ou kwè Leila ta fè m vyolans? Genlè pito m sot nan raje sa wi. Pito m al lakay. Soti kibò? Oh, Leila? Wi. Sa k ap fè dèyè m nan? Gad jis kote m vin chita pou m etidye, ou vin Jis kote w vin chita pou etidye kisa? Ou wè la? Kwidi pou ban mwen. Ou wè Kwidi avè m, men a kisa m te ye avèk yon wòch. Avèk yon wòch? Epi liv. Ebyen ok. Avèk yon wòch ou te ye? M byen kontan se avèk yon wòch ou te ye. Ou wè sesi la? Touswit, touswit. Ou pa al ban m Kwidi, w ap wè. M ap ba w ti tan sa pou w ale, pou w al chèche kote l ye, pou w pa al ban m, w ap wè. Ou wè jan w wè tout aksyon sa yo kòmanse pase a, m ap fè w pi mal ke sa. Paske ou pa bon se ou ki te ban m Kwidi. Ou te byen konnen m pa t ap fè l pou mwen, ou pa t dwe ban m Kwidi. Gad kòman demwazèl la fè kè m kase. Oh oh. Ebyen tifi sa son dyab li ye tout bon. M sot reve l banm kout kouto epi ti grimas sa vin kanpe dèyè m lap vin pale m de tou de ki pa te m al lakay mwen. Oh mesye oh ala pwoblèm kounya yo mete m nan chache kèt mesye. Oblije! Depi nan san w nan san nèt. Byen pase, ou, yo di m gen djaz sou mwen, ou, tout babi zuzu, tout babi lora. Ou la menm. Yo, yon enfòmasyon m ap mande w nan zòn nan la, silvouplè. An palan de ki? Bon, de Dala. Dala, Dala, Dala. Fanm ou? Bon, zanmi m, m kapab di yon kondisip de klas. Oh, kondisip klas ou. Se mwen ki ta pou mande w enfòmasyon de li mwen. Sa k fè m mande sa, se sa fè lontan m pa wè l. Epi tou, li toujou di m vin wè l, men e nan katye sa la l rete. Wè, m nan zòn nan la a menn, m prèske pa bouje nan zòn nan. W ap wè ti mizik mwen ap tande bagay sa yo. Nan yon pwogram m prale dèyè a la. But, m konn wè l nan zòn nan wi, men se kòmsi m tande moun ap pale y ap di li pa nan zòn nan ankò, ah, m pa vrèman konn poukisa, men sa gen kèk semèn. Bon, enben, pa gen pwoblèm freo, ou m wè w gen volonte. Ok men, n ap pale. Pa gen pwoblèm freo. Yep baz. Kèt mesye. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen. Waw! Ou vrèman bèl wi bebe. Oh mèsi. An pasan, kòman jounen an te ye pou ou? Byen. Te trè byen? Wi. Ok. Ki bò w pral la? M pral chèche yon bagay. Ok, ou pral chèche yon bagay. Ok. Sa pa pwoblèm si ke m kontinye wout la avè w? Salut. Salut. Kòman w ye? Byen, e ou menm? Bon, anfòm wi. Deja ankò, m prezante w eskiz mwen dèske m wè w sou wout ou e m chwazi kanpe w fason m kanpe w lan. Men ke m pa kwè tou sa pa yon pwoblèm paske m kwaze avè w deja e m panse w remake vizaj mwen. Humm. Si memwa m pap fè m defo, m sonje m te kwaze avè w deja, men sa fè lontan. Wi, men sa fè lontan. Men m pa kache di w, pou bèl moman sa, ou konnen w vrèman enkane nan memwa m. Paske tout panse m se kwaze avè w yon lòt fwa. Ah bon? Kèl ide? Kèl ide? Bon, petèt m panse Bondye ka fè travay li jodi a oubyen lanati ki fè nou ka kwaze sou chemen jodi a. Paske m pa t kwè ki mwayen e ki fason m te pral kwaze avè w. M pa wè kisa ki konkli lanati nan sa w ap di an, m pa konprann, m pa konnen. E vin dirèk, kisa w vle menm? Anben, kisa ki konkli lanati jodi a, se jis m ka ret kwè se Bondye ki fè, paske se Bondye ki fè tout bagay, e Bondye ki fè tout bagay. M panse se Bondye ki pran desizyon jodi a pou n ta kwaze avèk lanati a tou. M vrèman kontan paske vrèman m pa kache di w. A w a met zanno? Yeah, but m met zanno a pou jis fè m plezi. Se pa pou yon bagay. Wè monchè. So, baby, èske w pap ka ban m nimewo telefòn ou? Nimewo telefòn ou? Yeah. Paske m vle pou devni yon vrè ami pou mwen. M ka ba w nimewo telefòn mwen. Men sèlman, ou p ap ka jwenn mwen tout lè w ap rele m. Se vre? A wi. Ok. Epi tou, pa rele m nan tout lè non. Pa gen pwoblèm. M bezwen m pa ka jwenn li. An nou parye, m bezwen m pa ka jwenn li. M bezwen m pa ka jwenn li. Si m te jwenn li la, e m ri konn sa m t ap fè l. M tande l sòsyè. Ki bò l sòsyè a? Ki bò l sòsyè a? M tande w son la sòsyè de Leila. Depi m jwenn li m ap mounen l. An nou parye m ap mounen l. Yo, yo! Sa nou bè di nan bouch ou? M tande w sòsyè kisa, kisa? Anben, se ou sòsyè a, se ou. Se ou ki sòsyè Leila, se ou ki te touye lidè bòy la, si m byen konprann. Wi, mwen ki sòsyè a wi, sa w ap di nan, pou sa w vin fè pou sa, sa w ap di pou sa? M vin tire revanj. Ou vin tire revanj? Wi, m vin tire revanj. Ki sans ou ka tire revanj? Wi, talè, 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 ban m met linèt mwen nan je m, pa touche m. Pa touche m, pa manyen m. Pa touche m, pa manyen m. M sòt, m sòt sou sanble a revanj. Atansyon, atansyon, atansyon. M sòt sou sanble a revanj. Lage m. Wè? Kòm se ou k di m te touye lidè bòy, wè tout rès moun lidè bòy yo, ou menm ki pral ban mwen. Konprann sa vrèman ou di manmi w jalouz men ke m panse bagay yo sakrifis li ye si w vle fè sakrifis la ou ka jis fè sakrifis la pou mwen m pa kwè tou m panse si w gen yon telefòn epi w itilize depi w vle ou ka rann tout bagay posib. Ak kondisyon, lavi gen prensip. M ap ba w nimewo telefòn mwen, e sosi ak respè. Sa w panse? Alèz, mwen m se yon moun de prensip tou, depi w wè m tou. M pa panse m ka vyole prensip ou a tou, se yon de prensip yo, depi y ap aplike, m panse sa. Sou ki? Bon, ou ka chwazi ban m non, men m ap mete non ki nan panse m nan e non m vle a tou. M panse sa pa p deranje w. Ah bon? Bye bye. Se sòsyè, ou tande m se sòsyè wap enben wap wap avili m nan zòn sa nèt. Ou mèt lage m. Se avili w vini pou avili m. Silvouplè, silvouplè. Wi map lage w. Silvouplè wi. Chèn li de bòy la nan men m wi. Ah chèn li de bòy la nan men w? Wi. Enben ok. Al ban m chèn nan. Chèn nan? Chèn nan, chèn nan pa nan men m tout bon non li m te prete yon nèg. Ey, kisa w ap di m la? Ou te prete nèg kisa? M te prete yon nèg. E pa sòsyè w konnen m ye, kòm se mwen w konnen ki te touye Lidèbòy, al ban m chèn Lidèbòy la. Ou ap mache, enben avili w vin pou avili m nan zòn nan, anvan w vin pou avili m nan mwen m ap fout brèson w. Ok bebe. M swete w lè m rele w m ta jwenn ou ok. Enben ok dakò, m prese anpil, n ap pale yon lòt fwa. Ok bebe. Ou konnen w ap vin al ban m chèn. Vin al ban m chèn nan. Ou mèt lage m chèn nan. Ou mèt lage m. Kisa? Ou gentan. Ou mèt lage m. Nan men ki moun chèn nan ye? Ou pa t lakay ou avè m? Wi. Oh! E pa sòsyè w te konnen m te ye? Enben m ko bwè son enben. Ou konnen m se sòsyè. Fout vini. Wi. Fout vini. Wi, m ap vini. Ah, enben. M ap vini. Se sòsyè w konnen m ye? Wi. Vini. M ap vini. Wi. Nou rive. Fout ret la. Nou rive. Fout kouche la. Kouche! Fout. Enben, vini. Enben, afè w tiye m nan zòn nan avan m ranpli misyon m sa yo. L ap mache ap ouvri gagann li. Sòsyè kisa? Sòsyè kisa? Sòsyè kisa? Leila sòsyè. Leila sòsyè kisa? E pa Leila non. E pa Leila non. E mwen k konn sa m pral fè w la. Je m pete. Je m pete wi. Mwen gen lè e pou makak ou pran m. W ap wè si se pou makak ou pran m, w ap konnen. Mwen k di w sa, w ap konnen. M ap resi kite zòn sa a pase ba mwen m la k pral bay 3D. Zòn sa a pou m kite. Ban m ale. Oh, big mwen yo. Hello, sa k pase men? Black. Sa k cho men? Ah, nèg poze. Pale frecho papa. Mesye nou toujou ap di m sa men. Men bon ou sou frecho vre. Bon sa fè misye ap kale frechè konsa, m konnen moun nan nan zòn nan. Yo, m te byen bezwen la. Wi, wi, m gentan konn tout bagay, m mache konkli yo men. Oh! Sa va, Papitòs? Ah bon? Sanble w ap jwenn parèy. W ap jwenn parèy paske fò, jodi a fò Papitòs pale m. Fò Papitòs pale m ki jwèt l ap jwe avè m jodi a. E m p ap manke l jodi a. Ban m al kote l. Sa pa, oh oh. Afè pa m nèt. Men 24 desanm pou peye nou. Tande, pou remèt mwen kòb la. Apre sa, li p ap bon pou m avè w. Ou wè plizyè moun ki dwe m yo pa peye m, yo gon jan yo pase m. Monchè, bon konn Jounma menn, nèg k ap fè it nan tout lemond la. Pa fè sa monchè. Sa pa anyen, sa pa anyen la pou m pa ba w non menn. Bon, m gendwa pa menm rive 24 desanm. Ebyen ok, ebyen m t ap omwen pi bon menn. Ebyen ok, pa gen trankil non menn. Mwen m ap monte yon lè a mesye m te kwaze a mesye. Pa gen danje non. Pa cho. Yeah. Ki van k te voye m nan bagay sa la? Nya la pou sòsyè a pran m, sòsyè a arete m, mete m kouche nan yon vye raje, gade yon bwa. On chachè mare l andan anlè. Ont lesyèl. Chachè mare ladan anlè. M pa ka leve. Si m te ka leve, m ta leve. M t ap moute sou tèt bwa m kache. Lè l fini l pa wè m, l t ap plenyen. Kot Twidi? Kot Twidi?